Youn nan premye bagay ke w ap bezwen lè w ap kreye kontni se ou bezwen videyo w yo, yo stab, yo stabilize. Youn nan estabilizatè ki genyen, ki egziste, pratikman tout moun k ap kreye kontni genyen l, se yon trepye. Trepye sa li rele, se yon mak ki fè l ki rele UBeesize. Se yon trepye ki rive jiska 67 pous wotè. Se yon trepye ou kapab itilize alafwa pou telefòn e alafwa tou pou kamera. Li genyen sa ladan l, sa w ap gade la ki ekivalan a menm tou ke w ap gade anba kamera. Sa vle di ou kapab depoze trepye a la epi jis vise kamera a ladan l pou kòmanse filme. Epi si se telefòn ou ke w ap itilize, trepye a tou vini ansanm avèk sa, klenp sa, kote ou kapab mete telefòn ou ladan l. Ou kapab annik vise l, ou mete telefòn nan epi ou kòmanse anrejistre. Ou kapab plizoumwen ajiste l la. Si w bezwen fè vlog, ou kapab annik ranje l konsa avèk telefòn ou epi ou fè vlog avè l san pwoblèm avèk telefòn ou. Li pa vrèman gwo, se yon bagay ou kapab mete nan valiz ou. M panse l ka rantre nan kèk valiz. Epi m bezwen lè m ap deplase, m pa gen anpil bagay nan men m, mwen toujou ale ansanm avè l. E sa k pi bèl la, pou sa m ap rekòmande w li, se paske li vann 28 dola 99 sou Amazon. Sa di pa vann 30 dola. An nou di avèk trepye sa, ou gen 30 dola deja ou depanse nan 100 dola. M ap mete lyen trepye a anba nan deskripsyon videyo a. W ap klike sou li, si w bezwen l ou ka tou achte l. Trepye sa pa fèt pou mete bagay lou sou li, kamera ki lou sou li. M jis rekòmande w li si w gen yon kamera ki leje, si w gen yon telefòn, ou kapab mete l sou li san pwoblèm, li p ap bay pwoblèm. Dayè, si w gen yon gwo kamera ki lou, fò w achte yon trepye ki pi solid. Epi tou, gen yon ansyèn vèsyon e trepye sa, m twouve ki pou mwen menm pi solid pase sa, nan yon sans. Ansyèn vèsyon sa ke m pi renmen an tou, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo sa. Konsa si w enterese ou kapab al achte l tou sou Amazon.